Nan videyo sa, mwen pote 50 mo anglè pou nou ke nou dwe konnen. Si nou konnen 50 mo sa yo, anglè nou ap sonnen 10 fwa pi byen depi jodi a. Sa yo se mo ke nou itilize chak jou, se pa anglè liv. Donk, rete jis nan fen videyo an paske mwen pwomèt ou, ou pral aprann mo ke ou pa t janm konnen avan. Avan nou kòmanse, si se premye fwa ke ou tonbe sou chèn sa, m ap mande w pou w abone avèk chèn nan epi aktive ti klòch notifikasyon an pou nou pa janm rate yon videyo. Epi si nou serye pou amelyore anglè nou pi vit ak pratik reyèl ak speaking, reading, listening, m ap envite nou pou nou rantre nan kominote mwen an, Mario's English Academy. N ap jwenn link lan nan deskripsyon videyo sa. Ann kòmanse avèk premye mo nou, ki se actually. Actually, ki sinifi an reyalite. Li pwononse actually. N ap wè ke li gen 4 silab, men lè natif yo ap pale, yo gen tandans pwononse l an 3 silab. Actually. Pa egzanp, I actually like this job. An reyalite, mwen renmen travay sa. Actually. Menm ke nou wè l genyen 4 silab, men natif yo toujou gen tandans pwononse mo sa an 3 silab. Actually. Actually. Dezyèm mo an ki se advice. Advice, ki sinifi konsèy. Advice. Pa egzanp, she gave me good advice. Li ban mwen bon konsèy. She gave me good advice. Twazyèm mo nou ki se allow. Allow, ki sinifi pèmèt. Allow. Pa egzanp, they don't allow phones at work. Yo pa pèmèt telefòn nan travay. They don't allow phones at work. Stress syllable lan, li sou dezyèm silab lan. Se la ke nou aksantye sou mo an. Allow. Allow. Twazyèm mo an ki se almost. Almost, ki sinifi prèske. Pwononsyasyon an se almost. Almost. Stress syllable lan, li sou premye silab lan. Al-most. Almost. Pa egzanp, I almost missed the bus. Mwen prèske rate bis la. I almost missed the bus. Katriyèm mo nou ki se already. Already. Already, ki sinifi deja. Pwononsyasyon an se already. Already. Pa egzanp, I already finished my work. Mwen deja fini travay mwen. I already finished my work. Stress syllable lan, li sou dezyèm silab lan. Already. Already. Sizyèm mo an ki se although. Although, ki sinifi malgre. Pa egzanp, although it was raining, I went out. Malgre lapli a, mwen sòti. Pwononsyasyon an se although. Li genyen de silab. Stress syllable lan, li sou dezyèm silab lan. Though. Although. Setyèm mo an ki se among. Among, ki sinifi pami. Li genyen de silab. Stress syllable lan, li sou dezyèm silab lan. Mong. Among. Among. Pa egzanp, she was sitting among her friends. Li te chita pami zanmi. She was sitting among her friends. Amount, amount, ki siyifi kantite. Li genyen de silab. Stress syllable lan, li sou dezyèm silab lan. Mount. Amount. Pa egzanp, that's a large amount of money. Sa se yon gwo kantite lajan. That's a large amount of money. Amount. Apply. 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 Ki siyifi aplike. Li genyen de silab. Stress syllable lan, li sou dezyèm silab lan. Ply. Apply. Pa egzanp, I applied for a new job. Mwen aplike pou yon nouvo travay. I applied for a new job. Arrive. Arrive. Ki siyifi rive. Pa egzanp, I arrived early today. Mwen rive bonè jodi a. Avoid. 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 Ki siyifi evite. Li gen de silab, stress syllable lan, li sou dezyèm silab lan. Void. Se la ke w ap aksantye. Avoid. Pa egzanp, try to avoid mistakes. Eseye evite erè. Try to avoid mistakes. Behavior. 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 Ki siyifi konpòtman. Li genyen twa silab. Stress syllable lan, li sou dezyèm silab lan. Behavior. Behavior. Pa egzanp, his behavior was professional. Konpòtman li te pwofesyonèl. His behavior was professional. Benefit. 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 Ki siyifi benefis. Li gen twa silab. N ap aksantye sou premye silab lan. Benefit. Benefit. Pa egzanp, this job has good benefits. Travay sa gen bon benefis. This job has good benefits. Busy. Busy. Ki siyifi okipe. Sa se yon mo ke nou tout konnen e nou tout abitye tande l e se yon mo ke yo itilize anpil chak jou. Nou aksantye sou premye silab lan. Bi, busy. Pa egzanp, I'm very busy today. Mwen okipe anpil jodi a. I'm very busy today. Career. Career. Ki siyifi karyè. Pwononsyasyon an se career. Li gen de silab. Nou aksantye sou dezyèm nan. Reer. Career. Pa egzanp, she wants a career in healthcare. Li vle yon karyè nan sante. She wants a career in healthcare. Career. Chance. Chance. Ki siyifi chans. Yon sèl silab lan. Chance. Pa egzanp, I got a chance to travel. Mwen jwenn yon chans pou vwayaje. I got a chance to travel. Choose. Choose. Ki siyifi chwazi. Se yon sèl silab. Choose. Pa egzanp, choose the best option. Chwazi pi bon opsyon an. Choose the best option. Comfortable. Comfortable. Ki siyifi alèz, konfòtab. Li genyen twa silab. Nou aksantye sou premye silab lan. Comfortable. Pa egzanp, I feel comfortable here. I feel comfortable here. Mwen santi mwen alèz isit la. Comfortable. Compare. Compare. Ki siyifi konpare. De silab, nou aksantye sou dezyèm silab lan. Pair. Compare. Pa egzanp, compare these two options. Compare these two options. Konpare de opsyon sa yo. Compare. Concern. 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 Ki siyifi enkyetid. Li genyen de silab, n ap aksantye sou dezyèm nan. Cern. Concern. Concern. Pa egzanp, that is my concern. That is my concern. Sa se enkyetid mwen. Decide, ki siyifi deside. Li gen de silab, n ap aksantye sou dezyèm nan. Side. Decide, oubyen ou ka di decide, ok? Decide, decide. Pa egzanp, I decided to stay home. I decided to stay home. Mwen deside rete lakay. Decide. Develop. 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 Ki siyifi devlope. Li gen twa silab, w ap aksantye sou dezyèm nan. Ve. Develop. Pa egzanp, I want to develop my skills. I want to develop my skills. Mwen vle devlope konpetans mwen. Develop. Difference. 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 Konsa ou gen dwa tande yo di difference. Yo fè l fè de silab. Difference. Pa egzanp, I see the difference. I see the difference. Mwen wè diferans lan. Difference. Difficult. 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 Ki siyifi difisil. Li genyen twa silab, ou aksantye sou premye an. Difficult. Difficult. Pa egzanp, this test is difficult. This test is difficult. Tès sa difisil. Difficult. Effort. Effort. Ki siyifi efò. Li gen de silab. N ap aksantye sou premye an. Effort. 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 Pa egzanp, he made a big effort. He made a big effort. Li fè yon gwo efò. Enough. Enough. Ki siyifi ase. Li gen de silab. N ap aksantye sou dezyèm nan. Enough. Enough. Pa egzanp, I don't have enough time. I don't have enough time. Mwen pa gen ase tan. Enough. Environment. Environment, ki sinifi anviwònman. Li genyen 4 silab. Nou aksantye sou dezyèm nan, vi, environment. Pa egzanp, This is a good work environment. This is a good work environment. Sa se yon bon anviwònman travay. Environment. Experience. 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 Ki sinifi eksperyans. Li genyen 4 silab, n ap aksantye sou dezyèm nan. Spi. Experience. Pa egzanp, I have experience in sales. Mwen gen eksperyans nan lavant. I have experience in sales. Explain. Explain, ki sinifi eksplike. De silab, nou aksantye sou dezyèm nan. Splain. Explain. Pa egzanp, Can you explain that? Can you explain that? Èske w ka eksplike sa? Explain. Focus. Focus, ki sinifi konsantre. De silab, nou aksantye sou premye a. Focus. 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 Focus on your goals. Konsantre w sou objektif ou. Focus on your goals. Improve. Improve, ki sinifi amelyore. Li gen de silab. N ap aksantye sou dezyèm nan. Prove. Improve. Pa egzanp, I want to improve my English. I want to improve my English. Mwen vle amelyore anglè mwen. Improve. Increase. Increase, ki sinifi ogmante. De silab, nou aksantye sou dezyèm nan. Crease. Increase. Pa egzanp, prices increased. Pri yo ogmante. Prices increased. Instead. Instead. Instead, ki sinifi olye. De silab, nou aksantye sou dezyèm nan. Stead. Instead. Pa egzanp, I stayed home instead of going out. I stayed home instead of going out. Mwen rete lakay olye sòti. Instead. Interest. Interest, ki sinifi enterè. Nou aksantye sou premye silab lan. In. Interest. Pa egzanp, I have interest in business. I have interest in business. Mwen gen enterè nan biznis. Interest. Knowledge. Knowledge. Knowledge, ki sinifi konesans. Nou aksantye sou premye a. Li gen de silab. Knowledge. Pa egzanp, he has good knowledge. Li gen bon konesans. He has good knowledge. Manage. Manage. Manage, ki sinifi jere. nou aksantye sou premye a. Ma, ma, manage. Pa egzanp, I can manage my time well. I can manage my time well. Mwen ka jere tan mwen byen. Manage. Opportunity, ki siyifi opòtinite. Li genyen senk silab. Nou aksantye sou tou. Opportunity. Pa egzanp, This is a great opportunity. This is a great opportunity. Sa a se yon gwo opòtinite. Opportunity. Participate. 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 Ki siyifi patisipe. Li gen kat silab, n ap aksantye sou t, t, participate. Participate. Pa egzanp, I participate in meetings. I participate in meetings. Mwen patisipe nan reyinyon. Possible. Possible. Ki siyifi posib. Twa silab, nou aksantye sou premye a. Possible. Possible. Pa egzanp, Is that possible? Èske sa posib? Possible. Prepare. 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 Ki siyifi prepare. De silab, nou aksantye sou dezyèm nan. Pare. Prepare. Pa egzanp, I prepared for the interview. I prepared for the interview. Mwen prepare pou entèvyou a. Prepare. Problem. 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 Ki siyifi pwoblèm. De silab, nou aksantye sou premye a. Prob. Problem. Pa egzanp, I solved the problem. I solved the problem. Mwen rezoud pwoblèm nan. Problem. Process. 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 Ki siyifi pwosesis. De silab, nou aksantye sou premye a. Pro, pro, process. Pa egzanp, follow the process. Swiv pwosesis la. Process. Reduce. Reduce. Konsa ou gen dwa tande kèk moun ki di reduce, ki siyifi redwi. De silab, nou aksantye sou dezyèm nan. Reduce. Pa egzanp, we need to reduce cost. We need to reduce costs. Nou bezwen redwi depans yo. Reduce. Result. Result. Ki siyifi rezilta. De silab, nou aksantye sou dezyèm nan. Zult. Result. Pa egzanp, the result was good. The result was good. Rezilta a te bon. Result. Responsible. Responsible. Ki siyifi responsab. Kat silab, n ap aksantye sou dezyèm nan. Spon. Responsible. Responsible. Pa egzanp, she is very responsible. She is very responsible. Li trè responsab. Responsible. Situation. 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 Ki siyifi sitiyasyon. Kat silab, n ap aksantye sou a. Situation. Pa egzanp, This is a difficult situation. This is a difficult situation. Sa se yon sitiyasyon difisil. Situation. Support. Support. Ki siyifi sipòte. De silab, n ap aksantye sou dezyèm nan. Support. Support. Pa egzanp, My team supports me. My team supports me. Ekip mwen sipòte mwen. Support. Team. Team. Ki siyifi ekip. Team. On sèl silab. I work with a team. I work with a team. Mwen travay ak yon ekip. Team. Understand. Understand. Ki siyifi konprann. Li gen twa silab, n ap aksantye sou dènye silab la. Stand. Understand. Pa egzanp, I understand the lesson. I understand the lesson. Mwen konprann leson an. Understand. Work. Se pa walk, se work. Ki siyifi travay. On sèl silab. Work, work. I work every day. I work every day. Mwen travay chak jou. Work. Si ou rive jis nan fen videyo an, sa vle di ke ou serye pou w aprann anglè. E mwen felisite nou pou sa. Men, pa kanpe la, paske pwochen videyo an ap ede nou amelyore anglè nou pi plis toujou. Mwen envite nou al gade pwochen videyo an. Klike sou videyo sa pou nou kontinye aprann. Thank you all for watching and see you on the next video.